Aswè a, n ap fè mès rekwiyèm sa a pou reponn nanm li. Nou konnen Bondye pral resevwa l nan paradi a. Pè Simoli, avan l preche, li toujou renmen di pawòl sa yo, Jésus, j'ai confiance en toi. Jésus, je crois en toi. Jésus, j'espère en toi. Jésus, je t'aime. Ebyen, pawòl sa yo, se pawòl ki make tout lavi nou kòm kretyen. Se teyoloji, m kapab di gen vèti teyologal yo ki antre ladan nan pawòl Jésus, j'ai confiance en toi, nou wè lafwa. Jésus, je crois en toi, nou wè ankò lafwa. Jésus, j'espère en toi, nou wè lesperans. Jésus, je t'aime, nou wè lacharite, lanmou. Ebyen, Pè Simoli te bay tout lavi l pou l preche bagay sa yo. Nou konnen Pè Simoli te fèt le 2 oktòb 1963 nan peyi, nan zòn Sèk a Lasous. Nou konnen li kite tè sa a 21 desanm 2017. E lè l mouri, se tankou se tranbleman de tè 2010 la ki te pase nan peyi Dayiti. Tèlman sa te souke tout moun, tout moun te santi yo frape. Lanmò Pè Joseph Simoli, se te yon doulè nan kè nou tout. Ebyen, Pè Simoli ki ale kite nou, pakou li te toujou make pa renmen Granmèt la. E nou t ap gade nan videyo kote nou kapab di l te predi lanmò li, kòman l ta pral mouri. Nan vizyon sa a l te fè a, kote gon moun ki t ap tire l, ki t ap simen kout mitrayèt sou li, epi te gen yon vwa nan syèl la ki t ap di l renmen l. Li t ap di l renmen l, e gout san t ap soti tonbe nan syèl la pou di ke li resevwa kout zam yo pou li, li mouri pou li, li renmen l. Ebyen, Pè Simoli, nan fason l mouri a, sa pote dezolasyon nan kominote ayisyèn nan, pa sèlman ann Ayiti, men nan dyaspora, piske Pè Simoli te gen anpil ministè l te konn vin fè aletranje. E si mwen vle fè yon ti pakou de lavi Pè Joseph Simoli, paske mwen te abitye avèk li, lè li antre nan seminè nan lane 1985, mwen menm pral vin antre nan lane 1987, nou te fè yon bon jan pakou ansanm nan seminè Notre-Dame ann Ayiti. E ke moun li te ye a, li te toujou revele l s on moun ki genyen sa ki rele senserite lakay li nan travay Granmèt la. Pè Simoli, nan demach li te konn fè pandan nou nan seminè ansanm, li se te yon moun ki te gen anpil koutwazi lakay li. Se yon moun ki te toujou prè pou l rann sèvis tou. Pè Simoli, nou wè ke anpil moun ap pale de li a, se te vrèman yon homme de foi. Pè Simoli te gen detèminasyon nan tou sa l ap antreprann, nan tou sa l ap fè. Mwen sonje mwen te nan seminè a ansanm avèk Pè Simoli. Nou te konn pale ansanm. Nou te konn, de tanzantan, bay ti blag nou. E ke se te yon fason ou yon lòt, Pè Simoli li menm, li te toujou ap bay, fè moun ri. Li te toujou ap yon ti koze pou fè w ri. Mwen sonje Pè Simoli, li te toujou rele m Jeff. Mwen menm, m te konn rele Josimòl. Josimòl. E nou te konn genyen ti jwèt nou, sitou Bezi, Darié, jeu de dames. Mwen avè l, nou te toujou an konpetisyon nan jwèt sa yo. E lòt kote m te konn nan konpetisyon avèk li tou, se sou tèren foutbòl. Nou te konn jwe foutbòl. Pwomosyon pa l la, m avèk pwomosyon pa m nan, le pli souvan nou nan final lè n ap jwe nan seminè a. Men Joseph Simoli, li te gen yon renmen nan kè li pou tout moun. Se pa yon moun ki te gen konplèks nan anyen. E Pè Simoli, non, mwen sonje, se pa yon nèg ki te janm kòmsi fè pran pòz ak manje. Nenpòt sa Simoli, Pè Simoli jwenn, li manje. E mwen te panse l te kite abitid sa a. Lane pase menm, li te avèk nou nan Jeriko. Lè nou genyen manje, nou fè, Simoli di, tou sa mwen jwenn, m ap mete nan vant mwen. M pa pran pòz ak manje mwen. Li di pawòl sa yo. E se konsa li ye vre. Li pa t pran pòz ak manje. Li te konsa nan seminè a, e menm lè l fin pè, l ap mache preche toupatou, li toujou gen menm jovyalite sa a lakay li pou l ape fè ti blag. Pè Simoli, lè li fin òdone, le 28 jen 1992, e li pral nan pawas Sodo. La de la nan Sodo, li t ap rankontre difikilte, pwoblèm. Pè Simoli te gen sa ki rele yon bravo, li te brav anpil, li pa t pè anyen. Se yon nèg ki, li te di m yon bagay, lane pase menm, l ap rakonte m, li te vin vikè tou, Monsenyè Lapierre ki te nan pawas Sentàn pandan dèzane, nan pawas Ench. Ebyen, pandan l te vikè nan pawas Ench, nan moman sa a, te gen kriz politik nan peyi Dayiti. E li menm, lè l bay pawòl la, li konn pa kache pou l di verite. E petèt se yonn nan rezon ki pral fè l vin pèdi lavi l, li toujou ap preche lajistis, li toujou ap preche laverite. Ebyen, nou konnen l mouri, se asasine yo asasine l. Li te gen detèminasyon pou l bay levanjil la e legliz la. Se misyon l sa. Se misyon pwofetik legliz la pou l kanpe avèk sila yo ki piti yo, sila yo ki san vwa, sila yo y ap maltrete nan sosyete a. Pè Simoli te pran angajman pou l defann laverite, pou l defann lèzoprimé. E li fè l avèk yon fason, menm si ou pa ta vle tande pawòl la, ou oblije tande l, sitou atravè lè chan. Pè Simoli ka pran 30 minit ap chante, e chante yo gon mesaj. Yo, m kapab di chak chan yo chante, ou kapab wè gon mesaj ki soti ladan. Pou ou menm ki kretyen, pou ou menm ki ap chèche vizaj Granmèt la. Pè Simoli te preche pawòl Bondye a nan sans sa a. E se sa k fè l te gen anpil moun, lè yo bezwen yon bon jan animasyon, lè Pè Simoli la, ou pa menm bezwen envite lòt animatè, paske l ap anime asanble a. Li te gen karism sa a. Jodi a, nou pèdi yon moun ki te devwe pou pwoklame renmen Granmèt la. Nou pèdi yon moun ki pa fasil pou nou jwenn, e sitou nan ekspètiz li menm l al fè, paske lè l te vini, m kwè lè l kite sot de pawas Ench, li t al etidye a Wòm, e li te espesyalize nan maryoloji. Maryoloji, se sitou etid ki pale de Mari, de la Vyèj Mari. E Simoli te fè sa, konesans li te gen nan domèn sa a, li te vrèman mete l o sèvis legliz la, kote l pase. pou l ap pale de la Vyèj Mari, de manman sa a nou genyen, kilès li ye, e kòman nou pa dwe pè di manman Mari se manman nou tout bon vre, manman legliz la e manman peyi Dayiti. Nou konnen nou genyen li kòm patwòn Pèpetyèl Sekou, ke nou t ap selebre, se te kloti mirak Lavyèj te fè lè l te sove peyi Dayiti avèk la petite vérole. Sa gen 75 an yo t ape selebre evènman sa a, e ke li menm li te kòm predikatè nan okazyon sa a pou l te bay pawòl pou ede nou, an depi de tout soufrans, de tout difikilte n ap travèse, pou nou konnen Bondye avèk nou. Se vre, anpil fwa lè nou wè pwoblèm yo, nou konn panse Bondye pa la. Ebyen, Granmèt la, li toujou prezan nan tout detay lavi nou. Pè Simoli te gen yon lòt ministè l te renmen fè anpil, se pelerinaj. Li te ale fè pelerinaj toupatou. Tout kote gen sanktyè Mari, Simoli te la. Li vwayaje a Lourdes souvan, li ale Fatima souvan, li ale o Meksiko a Guadalupe souvan, li ale Medjugorje souvan, li ale menm Sendomeng Altagras pou li ap pale de la Vyèj Mari. O Kanada, nan sanktyè Notre Dame, Simoli te toujou nan tout aktivite sa yo. E pafwa mwen konn ap mande l kòman l fè gen kouraj pou l vwayaje konsa. Li konn ann Itali tou souvan e l te menm fonde yon gwoup ann Itali, yon gwoup karismatik ann Itali ki toujou la. Pè Simoli te pran inisyativ sa a. Pè Simoli te gen renmen nan kè l pou sila yo pi pòv yo, pi meprize nan sosyete. Sa k fè l te fè yon fondasyon pou l kapab ede timoun. E fondasyon sa a, jiska prezan, nou pa konnen ki moun ki pral pran responsablite pou ede timoun sa yo t ap ede nan sosyete a. Se vre, sa fè nou lapenn, men nou dwe met nan tèt nou, nan lespri nou, Pè Simoli pa mouri. Se vre nou wè kadav la, kò a, yo krible l anba bal. Se vre yo bat li, men kò li, yo ka fè sa yo vle avèk kò a. Men nanm nan l te genyen an, vizyon l te genyen an, ap rete pou tout tan. E vizyon sa a ap pral kontinye fè chemen l. Mwen te tande kadinal la di nan antèman Pè Simoli, se vre ou kapab mouri pou granmesi, men sanw pa koule pou granmesi. Ou kapab mouri pou granmesi, men san li pap koule pou granmesi. E nou kwè ke san Pè Simoli pap koule pou granmesi. Se sa k fè nou dwe lapriyè, nou dwe kontinye pote l nan lapriyè nou, pou l kapab rive kote Bondye a. Etwal avèk manto de gras li a. Se yon moman anpil nan nou ap soufri, anpil nan nou ap mande, èske se vre Pè Simoli mouri? Wi, kò a ale, men Pè Simoli ap toujou nan kè nou, l ap toujou nan tout sa l te konn fè, n ap toujou sonje li. An nou lapriyè pou nou menm, egzanp li te konn bay nan renmen l renmen Bondye, nan fason li te genyen yon disiplin pou l bay bòn nouvèl la, pa sèlman nan bouch, men li te konn aji tou. Li te konn mete pawòl la an pratik nan lavi li pou nou ka fè menm jan. Se yon bèje ki tonbe. Bèje sa a ki tonbe a, nou konnen sanl pap koule pou granmesi. An nou kontinye fè Bondye konfyans. An nou pa dekouraje. Tankou nou sot tande nan levanjil selon sen Jan, Jezi ap di nou, pa kite kè nou twouble. Piga nou gen kè sote. Depi nou kwè nan Bondye, nou kwè nan li, kèlkeswa sa k rive a, ebyen l ap mennen nou nan lavi k pap janm fini an. Se sa ki esperans nou kòm kretyen. Nou kwè ke lavi nou sou tè a se yon bagay pasaje, Se yon pasaj, nou kapab di, se tankou nou vwayaj nou ye, nou vin pase yon ti tan pa bò isi a. Men vrè demè nou, se nan syèl la li ye. Se sa Sen Pòl di tou nan legliz, nan kote l ekri legliz Wòm nan. Ebyen, wayòm nan, nou tout ap travay pou li, e sitou Pè Simoli bay vi pou li. Nou konnen li la kounye a nan syèl la. An nou mete konfyans nou nan Bondye. An nou pa kite anyen twouble nou. Menm lè nou konnen mond lan le pli souvan, yo jwenn fason pou yo detounen atansyon nou a nenpòt evènman ki pase pou yo kapab fè nou konprann Bondye pa la. Ebyen, Bondye nou an la, li vivan. E se sa Pè Simoli te toujou konn ap di, li gen konfyans nan Bondye sa. Li gen konfyans nan Jezi ki te vin mouri sou kwa a pou nou e ki di nou tout ki kwè nan li, menm si nou mouri, n ap viv. Nou dwe kite esperans kretyèn sa a nan kè nou. Se vre, lanmò ap vini, piske nou fèt, nou gen pou n mouri. Men, lafwa nou gen nan Bondye sa a, se li k ap fè nou rive yon jou kote Bondye ye a. E yon jou tou, n ap gen chans pou nou al rankontre avèk frè nou Simoli. Josimòl, mwen te konn rele w konsa le pli souvan. Ebyen, Bondye ap akeyi w nan syèl la. Nou tout ki la jodi a, an nou kontinye mete menm fòs sa, menm enèji sa, Pè Simoli te gen pou l fè lwanj pou Bondye, pou l kapab fè konpliman pou Lavyèj Mari, pou menm entansyon sa yo kontinye anime nou, menm si nou wè loray, menm si nou wè tanpèt, pou nou konnen Bondye a p ap janm abandone nou, l ap toujou renmen nou, e se renmen sa a k ap fè nou rive kote l ap kòmande a depi tout tan e pou tout tan.